Èske w nan sitiyasyon kote ke w ap soufri, ou pa gen pèsòn, ou pa gen pèsòn, ou pa gen ni yon manman, ni yon papa, ou pa gen pwòch paran? Videyo sa a se pou ou. Se yon mwayen kote ke pou m kapab ba w fòs nan kèlkeswa sa ke w t ap andire. M vin di w ke pa pè echèk ke w pran pou pa avanse. Dye o kontwòl de tout bagay. Kèlkeswa sa ke w wè ou ta pase nan vi w, m ap di w sa, Dieu connaît tes besoins. Li di nan Sòm 70 ke Dye li menm, li, sèvitè a pale pou l di ke pou Bondye pa tade nan nesesite l yo. Gen bagay ke ou gen bezwen, li se yon ijans. Dye ap aji pou ou. E sa k fè nan kèlkeswa sa ke ou ta wè ye, toujou fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans nan moman eprèv yo. Fè Bondye konfyans menm ke w pa gen rad pou met sou ou. Fè Bondye konfyans menm ke w pa gen kote pou rete. Fè Bondye konfyans menm ke kote w rete a y ap imilye w. Fè Bondye konfyans toutpandan ke bagay yo di pou ou. Gen de sikonstans ke w ye, ou te ka di kèt, m ap tiye tèt mwen. Gen moun ki menm di sa, m ap tiye tèt mwen. Gen moun ki di kèt, poukisa m te fèt? Gen moun ki di ke, waw, soufrans lan di pou mwen, m ap voye tèt mwen bò machin. M vin di w se pa solisyon an sa. Solisyon an se fè Bondye konfyans. Gen moun ki te twouve nan sitiyasyon ki pi mal ke jan w ye a. Men an verite, Bondye siye dlo nan zye yo. Gen moun ki te nan sitiyasyon ki pi defavorab ke ou, men Bondye fè yo gras. Jodi a, yo posede yon bèl kay, yo posede yon machin, yo gen pitit, yo viv yon fason. Men, m ap di w yon bagay ki klè. Sa ka rive sikonstans ou a se pitit ke w pa ka fè, men paske w poko ka fè pitit, tout fanmi mari w ap imilye w. M vin di w se pa solisyon an sa pou kite fwaye a, ni pou di w ap tiye tèt mwen. Non. Menm ke yo t ap rele w manman milèt, konnen ke Bondye ka fè tout bagay pou ou. Àn te bezwen pitit, men l te imilye l nan pye Bondye. Ak konfyans ke l te genyen, imilyasyon sakrifikatè Eli te fè li, malgre tou, li te fè Bondye konfyans e l te aji avèk imilite. Gen bagay pou Bondye fè l nan lavi w, l ap mande pou gen anpil imilite. Gen bagay pou Bondye fè l nan lavi w, l ap mande pou gen anpil konviksyon tou. Gen bagay pou Bondye fè l nan lavi w, l ap mande, alelouya, l ap mande pou gen sajès. Gen bagay pou Bondye fè l nan lavi w, l ap mande pou genyen sa yo rele lapèseverans. Gen bagay pou Bondye fè nan lavi w, l ap mande pou genyen sa yo rele laresponsabilite. Gen bagay pou Bondye fè nan lavi w, l ap mande pou genyen yon bon desizyon. Bondye p ap janm ba w pwovizyon toutpandan ke l pa wè kote w pral met pwovizyon an. Se sa k fè ou dwe kreye mwayen pou lè Bondye ba w pwovizyon an pou gen kote pou mete l. E pwovizyon Bondye ap ba ou a, e pa al mete l yon kote kòm yon bagay ou mete yon kote ki pou gaspiye. Men pwovizyon an, aprann fè l travay pou w kapab reyisi demen. Dye p ap annik pale avè w kòm yon gwo vwa. Jan w ap tande videyo sa, pitit fi m, pitit gason m, men tèl bagay, men tèl bagay. Non, Dye aji nan lespri w, li rann ke ou menm ou kreye yon bagay. Li ka di w, sè entèl oubyen frè entèl, fè yon biznis. Men, w ap di kèt, m pa gen kòb. Kòman m pral fè biznis la? Kòman sa vle vin nan lespri w? Donk, avèk 1000 goud ke w genyen an, ou ka kreye yon bagay. Avè l, Bondye ka fè wout avè w. E gon lòt bagay ki esansyèl m ka di w. Tout moun ki pa vle kole avèk moun, li difisil pou fè avan. Pou ki rezon? Paske fòk ou fè alyans avèk yon moun pou l kapab ba w fouch. M pral di w yon bagay ki esansyèl, ki kle ou dwe kenbe nan lavi w. Ban m di w, ou ka kontab, pandan ke w kontab, ou pa ka viv avèk syans kontabilite w la. Men poutan, Dye ap voye yon moun sou wout ou ki kapab ede w avè l, ki gen yon lòt aspè nan li menm, yon lòt kalite nan li pou ede w. Pa egzanp, ou fè depanaj òdinatè. Ou fè depanaj, men poutan ou pa gen mwayen pou kreye yon biznis. Kounye a, kisa k pase? Dye voye yon moun sou wout ou ki gen mwayen pou l kreye biznis la, epi ou menm pou travay nan biznis la. Èske w la? Sa ka rive ou genyen, ou gen, ou se yon teknisyen, ou se yon teknisyen nan tout bagay, ou kapab degaje w, ou kapab fè yon ta de bagay. Men poutan, ou pa gen mwayen pou kreye yon biznis. Kisa? Dye voye yon moun sou wout ou pou kapab kreye biznis lan e ou menm pou kapab anboche avè l. Yon bagay ke ou dwe konnen. Pa janm di ke m ap avanse pou kò m. Tout pandan ke ou ap viv, ou panse ke ou ka viv pèsonèl, w ap soufri. Gen anpil moun k ap soufri paske l pa bay pèsòn moun chans nan lavi. Ou dwe bay moun chans. Lè w bay moun chans, li ede ou menm pou enpakte. Pèsòn pa ka enpakte pou kont li, san ke l pa konn sekrè yon lòt moun. Lè w konn sekrè yon lòt moun, li ede w avanse. Men, atansyon, lè w konn sekrè yon lòt moun, pa bat pou ògeye. Pa egzanp, yon nèg ki fè anpil enpak nan sosyete a. Ou ka di, kèt, kòman l fè enpak sa? Gen moun ki tèlman jalou, li di se dyab. Gen moun ki tèlman jalou, li di moun sa nan lokiltis oubyen moun sa s on masonlòj. Men gen moun tou ki di, kèt, non. Fò m chèche wè entèl pou l kapab di m ki sa k koz ke li menm li fè eksplwa. Donk, lè l fin chèche moun nan, e dorenavan w ap wè ke li chèche, li jwenn sekrè a, epi w ap wè l kontinye. Èske w la? Pwisans Bondye li manifeste nan men moun, avèk moun ki enb, moun ki saj, moun ki gen imilite. Donk, m priye w an gras pou gen sa yo rele sajès, disèneman, imilite. Lè ke w gen bagay sa yo nan ou e Bondye fè w kado bagay sa yo, l ap ede w grandi nan lavi w. M ap di ak yon jèn fi, yon jèn gason k ap viv yon sitiyasyon ki difisil, konnen ke Bondye vle ede w, sèlman fè l konfyans. Lè w gen konfyans nan Bondye, l ap ede w. Pawòl la di, m poko janm wè yon jis mande charite. Poukisa yon jis pa mande charite? Se paske Dye konnen bezwen l yo. Dye soutni li. Dye fè l konfyans. Dye aji avè l avèk fidelite. Paske Dye fidèl. Alò, m vin fè w konprann ke reflechi, kalkile, li ka detwi lavi w. Kòman l ka detwi lavi w? Se fason w pral reflechi a, kisa w pral reflechi. Pa egzanp, ou nan yon lari, w ap reflechi a yon ta de bagay. Sa k ka pase? Ou ka fè aksidan, ou ka mouri. Ou ka mouri tou sa. Men m vin di w ke lè ke w reflechi avèk bon sans, Dieu prendra soin de toi. Èske w la? M ap konseye w pou m di w ke nan tout sa ke w ap andire, gen yon moun ki kapab ede w. Li pa lòt ke Jezi Kris de Nazarèt. Yon jèn fi ki pa gen manman, ki pa gen papa. Men, se li menm ki fè tout mwayen pou l viv pou tèt pa l. Gen anpil jèn gason k ap chèche mwayen pou l rive l. Men si l fè Bondye konfyans, li kenbe karaktè l, boum, Bondye ap eksploze avè l. Paske gen bagay nan lavi, se sèl Bondye ki ka fè l pou ou, pou fè w avanse. Gen bagay nan lavi, se sèl Bondye ki kapab kore w, ki kapab ba w sipò l. Pèsòn lòt dòt. Se poutèt sa, li enpòtan pou fè Bondye konfyans zanmi m. Fè Bondye konfyans, kit nan bon tan, kit nan move tan. Fè l konfyans. Fè Bondye konfyans, menm ke dlo a nan zye w. Fè l konfyans. Fè Bondye konfyans, menm ke ou wè w ap soufri amèman. Fè l konfyans. Fè Bondye konfyans. Dye kapab. Gon otè ki chante yon kante, yon chante li di, Dye kapab fè l ankò, e ankò, e ankò. M pa wè rezon pou w ap kriye, Dye kapab fè l ankò. Kèt. M vin fè w konprann ke Dye kapab ede w nan kèlkeswa sa w ye a. Dye kapab fè l, zanmi m. Mwen menm k ap pale avè w la, m pase yon moman de soufrans nan lavi m. Sa ka rive, soufrans lan rive yon moman, li diminye paske Bondye sonje m sou wout la. Fason w ap viv dans la sanctification l ap ede w fè wout ou. Pou ki rezon? Dans la sanctification positionnelle, Dye ka, Dye ap ba w fòs. Dans la sanctification menm, Dye gen yon kapasite ke l dwe, li kapab met nan ou. E sa k fè m konseye tout jèn fi, tout jèn gason viv dans la sanctification, viv dans la simplicité du cœur, viv dans la piété. Pa rebèl zanmi m. Aji avèk imilite. Dye kapab. Ay, Dye kapab. Dye kapab tout pandan ke ou aji avèk bon sans. Dye kapab tout pandan ke w ap pèsevere. Paske dans la persistance de Dieu ou jwenn yon bagay, ou jwenn la lumière. Lè Dye kreye limyè, limen limyè l sou ou, anyen pa ka etèn li, paske se Dye ki kreye l. Limyè a anlè li ye, e sa k anba, li dwe briye ak atravè limyè a. Piske ou menm ou konekte nan limyè a, dezòmè ou pa ka pa klere. Piske limyè a reyone sou lavi w, ou pa ka pa klere. E sa k fè gade, bat pou toujou konekte nan limyè sa a. Ay, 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 ay. Gen bagay k ap rive sou wout ou, an verite, si e pa limyè a, w ap chite. Si e pa limyè a, w ap fè nenpòt bagay. Men gen bagay ou pa fè, se pa paske ou pa ta renmen fè, se pa paske vrèman vre se fòs ou kenbe w fè w pa fè l, men se paske Bondye kanpe avè w. Nan tèt ou, gen met sa nan tèt ou ke se pa fòs ke w genyen vre, men se Bondye ki pa vle fè l, fè w fè l. Pou ki rezon? Si ke w Bondye kite w fè l, gen gon wout ke l pral fè ansanm avè w, w ap tonbe, e tonbe w ap tonbe a l ap mal pou ou. Ay, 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 ay. M ap pale a yon jèn gason ki atriste, ki panse lavi fini. M ap pale a yon jèn fi ki panse lavi fini. M vin di w lavi pa fini paske Bondye konnen w la. Pawòl la di avan ke ou fèt, ou antre nan vant manman w, avan ke ou te yon mas enfòm, Bondye te konnen w. E li di ankò, Alelouya, li di ankò, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Sa pral fè m konnen ke Dye gen yon avni pou ou e l gen yon esperans ke li rezève pou ou. Nan avni ke l genyen an, se tout tan w ap viv sou tè a, Dye ap anbeli lavi w. Nan esperans ou, Dye gen kapasite pou l fè w, pou l rann ou, pou espere le royaume. Pou ki rezon? Lè, lavi etènèl se yon esperans. Se pa esperans w ap tann. M ap espere lavi etènèl, men w poko wè lavi etènèl. Dye di konsa, si tu crois ak tout kè w, dans ton cœur, ke Jésus Christ est Seigneur, ou va sove tèt ou, ou va sove fanmi w. E la Bib di ankò, alelouya, la Bib di ankò, imedyatman ke ou temwanye ke Jésus est Seigneur, ou sera sauvé, men l pa di w fin sove. Donk, ki vle di sa pral fè m santi ke sove al nan men w, se ou k pou chèche kenbe l. Gon bagay m vin di w ankò, Satan kapab fè w fè fo pa, men li pa ka devye lavi w si ke w pa ba li enpòtans, si ke w pa ba li wout pou l fè sa. Satan ka detwi w, men li pa, si w pa ba l wout pou l pase, li p ap kapab. Sa k fè ou di sa? Sa k fè m di w sa? Mwen di w sa se paske Satan pa gen kapasite pou l fini a lavi w si ke w nan Bondye. Se sèlman li enpòtan pou bay Bondye premye plas la. Li di chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu, car toutes ces choses nous seront par-dessus. Piske lòt yo ap bagay yo ap vini kòm degi, sa kòm degi, sa pral fè m santi ke Dye fidèl e jis ak tout moun ki fidèl e ki jis. Depi w ap sèvi l tout bon vre, w ap chèche l tout bon vre, ou pa nan blòf ak tèt ou, an verite Bondye ap pase avè w. Zanmi m, bon bagay wi Bondye fè avè w, Bondye vle fè avè w. Fè l konfyans non. Ba l, ba l, ba l premye plas la, ouvri fenèt la pou ba l pase. Pa kite, pa ki pa ouvri pòt pou ènmi an jwenn posiblite pou l detwi lavi w. Men, ouvri pòt pou Bondye rantre pou l anbeli lavi w. Èske w la? Ou fokis twòp sou ou menm. Pou ki rezon? An ou menm, ou se, an ou menm ou ka devye tèt ou. Paske Dye di konsa, Heureux l'homme, et malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Ah, malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Gen moun ki pran sans sa a kòmsi se malè avèk yon moun ki konfye l nan lòt moun. Non. Mwen, m pran l nan sans konsa. Selon sa disèneman ke m dekouvri ladan l, se malè avè m si m konfye nan pwòp tèt pa m, si m kwè nan tèt mwen twòp. Pou ki rezon? Kèlkeswa moun ki kwè nan tèt li twòp, an verite l ka tonbe. Kwè nan Bondye sèlman, fikse zye w sou Bondye, e konnen se sèl li menm ki ka fè tout bagay pou ou. An verite, w ap pote viktwa. Echèk ke w pran jodi a, demen si Dye vle w ka rejwi. Woy, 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 woy. Ou ka ap kriye jodi a, demen si Dye vle w rejwi. Ou ka ap gade, ou ka atriste jodi a, demen si Dye vle w ap rejwi. Ou ka rete ou santi ke lavi fini jodi a, men demen si Dye vle, gade, w ap santi ke w ap viv dans la gloire. Pou ki rezon? Dye li menm li gen kapasite pou l anbeli lavi w. Woy, jèn fi, m ap pale avè w. Jèn gason, m ap pale avè w. Kote w ye a, rale kò w la. Apwoche vin jwenn Bondye. Vin pran w dòz non. Vin pran w dòz. Dye gon pilil pou ou. Dye gon piki pou ou. Dye gon medikaman pou ou. An verite, depi w pran medikaman sa, tout bagay fini. Tristès la ale. Dezolasyon ale. E m deklare nan lavi w, dans le nom de Jésus-Christ, kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa kote w t ap gade videyo sa, que la gloire de Dieu repann sou lavi w e ke tristès ou a transfòme an jwa dans le nom de Jésus-Christ. M dekrete e m deklare l sou lavi w, au nom de Jésus-Christ, ke Dye li menm li transfòme lavi w, ke l fè w moun ke w dwe ye a. Dye gen kapasite. Dye fidèl e l jis. M fè Bondye konfyans mwen menm. Se poutèt sa li enpòtan pou fè Bondye konfyans. Paske Dye fidèl e jis. Dye pa yon Dye de jwèt, men Dye se yon Dye de glwa, Dye de viktwa. Se poutèt sa ou dwe fè l konfyans. Èske w fè Bondye konfyans? Si w fè Bondye konfyans, di Senyè, m remèt ou lavi mwen, fè sa w vle avè l. Senyè, m ap dakò pou m renonse a mwen menm, pou m swiv ou. Paske Dye kapab. Ou pa gen manman, pa vre? Ou pa gen papa, pa vre? Ou pa gen frè ni sè, pa vre? Men w gen Jezi. Li kapab, zanmi m, fè l konfyans. Li fidèl e jis. Li gen kapasite pou l ede w. Sèlman fè l konfyans. Li kapab ede w. Sèlman fè l konfyans. Li kapab sove w. Sèlman fè l konfyans. Li kapab restore w. Sèlman fè l konfyans. Li kapab ede w. Dye se restoratè a. Dye se fidèl, wa fidèl la. Se, an di, se le grand créateur de l'univers. Li gen kapasite pou l ede w. Dye se sovè a. Li gen kapasite pou l sove w. Fè l konfyans non. Remèt Dye lavi w. Jezi Kris di konsa, mwen mouri, mwen, Jezi Kris vin mouri pou mwen menm avè w. E li resisite. E dezòmè, nou menm nou se objè de la rezireksyon. Pou ki rezon? Paske depi w mouri, w ap resisite kanmenm. Bat pou nan Jezi sèlman. Bat pou fè lapè ak Jezi sèlman. Bat pou rekonèt Jezi se Senyè sèlman. Bat pou fè l konfyans sèlman. Bat pou onore l sèlman. Bat pou sèvi l fidèl sèlman. Jezi renmen w. Menm ke w t ap dòmi nan lari a, Jezi renmen w. Menm ke w te dòmi kay yon moun, Jezi renmen w. Menm ke w t ap pran imilyasyon kay yon moun, Jezi renmen w. Menm ke yo t ap ba w desepsyon, Jezi renmen w. Menm ke yo t ap joure w, Jezi renmen w. Menm ke ou te lèd, Jezi renmen w. Ou bèl, Jezi renmen w. Ou bwate, Jezi renmen w. Ou paralize, Jezi renmen w. Ou bèbè, Jezi renmen w. Ou soud, Jezi renmen w. Ou avèg, Jezi renmen w. Ou pa t fèt avèg, zye w pete, Jezi renmen w. Ou manke yon ponyèt, Jezi renmen w. Kèlkeswa pati ou manke nan kò w la, Jezi renmen w. Ou sou kabann lopital, Jezi renmen w. Ou t ap fè bezwen w sou ou, Jezi renmen w. Nan tout fanmi w, tout fanmi w imilye w, bliye w, voye w jete paske ou pòv, ou malere, men m di w Jezi renmen w. Paske ou se pitit yon rich ki se Jewova Jire, Jewova Rafa, Jewova Nisi, Jewova Chalòm. Alelouya. Yahweh renmen w. Alelouya. Yahweh fidèl zanmi m, fè l konfyans. Sèvi l fidèl zanmi m. Sèvi l se yon bagay ki reyèl. Dye vle sove w. Dye vle fè w gras. Dye vle miltipliye lavi w. Dye vle agrandi w. Dye vle restore w. Pa paske kote w ye a, nan legliz ou ye a, y ap imilye w, yo pa ba w valè. Non, fè Bondye konfyans. Ou pa gen.